kare figi l sou ou. Li boude l pwenti figi l sou ou. Ou pa ka pral avè l. E sa ki koz, dans une grande maison, pa gen sèlman vaz dajan e dò, gen vaz de tè, vaz de lizaj vil. Men, swen pou legliz la anndan tèm nan, li di se pou yon vaz donè. Ay, ke Bondye beni w maten an. Vaz donè a gen bagay li pa ka ladan l. Ke Bondye beni w la. Gen bagay li pa ka mele ladan l. Li pa ka nan tripotay, li pa ka nan met moun deyò legliz la. Ke Bondye beni w, ke Bondye beni w, ke Bondye beni w. Li pa ka nan klan, li pa ka nan bagay sa yo. Paske bagay Bondye li vin regle legliz la. Se pa tripotay li vin fè. Gen de moun depi l pa chita bò kote entèl li pa santi l byen. Menm si li wè reta legliz la, l ap chèche kote entèl ye pou l ka chita bò kote pou yo ka bouyi ansanm. Tout se lougawou, tout se chanpwèl anndan legliz. Yo pa gen pyès kote yo prale si yo pa chanje. Pa gen pyès kote yo prale depi yo pa dakò chanje. Bondye beni w legliz la. Mentnan, lè w ap bay verite, e pa tout moun k ap dakò wè w byen. Men byen, tande byen sa m ap di nou la. Gen yon pwofèt yo rele Miche. Akab ak Jozafa, yo prale nan lagè. Genyen anviwon 850 pwofèt, mesye, k ap pwofetize, ki di Akab ak Jozafa, ou mèt ale nan lagè, w ap genyen. Yo tout ap di yon sèl pawòl. Sèl bagay. Ah, ou genlè pa la avè m. Amèn, amèn. Yon sèl pawòl y ap di, y ap pwofetize. Yes. Pwofèt Baal, pwofèt Astarte. Y ap pwofetize. Men Jozafa ki gen yon ti etensèl de Bondye nan li. Ou genlè pa la avè m la. Ay gen de moun ki legliz la, yo pa regle anyen. Yo pa menm gen kontè pa yo. Sèlman yo la pou yo ploge sou moun. Menm yon priyè yo pa ka fè. Menm yon benediksyon yo pa ka bay. Ay sèlman la pou yo ploge sou moun. Lè w pa la minwi, kiyès w ap rele? Lè dyab soti pou l manje w, ay minwi, inè, dezè di maten, kot kontè w, tann dat ou legliz la. Gen moun sèlman nan legliz la pou l di w, mwen menm e senkan, e dizan m gen la wi, e ventan, lè w ap gade li tankou yon bebe espirityèl. On pay li ye. W ap gade l. W ap gade kot senkan an pase w pa wè l, kot dizan an pase ou pa wè l. Se sèlman sa l la pou l di w. Jozafa ki gen yon ti etensèl de Dye nan li, li di Akab, pa gen menm yon pwofèt de Letènèl ke n ka konsilte? Akab di, gen yon ti piti wi, men misye pa janm pale byen non. Kò misye pa dous. Bouch nèg sa a pa bon non. L ap deranje afè moun. Epi w rele l ap vin deranje afè moun wi. An reyalite pa deranje misye ap deranje non. Men l ap bay verite. E verite l ap bay wi. Misye pa ka wè bagay la blanch pou l di l nwa. Non. Li pa ka wè l ble pou l di l mawon. Non. E verite l ap bay. Epi Jozafa di voye chèche l kanmenm. Mesaje k al dèyè Miche yo, yo di Miche, gen pwofèt Baal, pwofèt Astate k ap pwofetize, yo di, depi Jozafa ak Akab al nan batay la, y ap genyen. Piga w al di lekontrè non, ou menm. Piga w al di afè pa w non. Sa vle di yo tou ranje bouch Miche. Ke Bondye beni w. Nan tan la a, gen de gwoup de predikatè. Ah. Mwen pa tande sa m di w la la. Gen predikatè, se patizan Miche ke yo ye. Gen predikatè, e patizan Baal, patizan Astate, m ta di w lòt bagay la tou. Oubyen patizan de Balaam ke yo ye. Paske Balaam te gen yon misyon, li t ap pwofetize pou lajan. Lajan. Ou gen la menm la. L ap pwofetize pou lajan. Dòn, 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 se yon sansi li ye, li pa janm satisfè. Donk, Miche deplase ansanm avèk mesye yo. Lè yo di Miche, nou pral nan batay wi, sa k pase? N ap genyen. Miche k ap fawouche yo. Miche di, nou mèt ale, n ap genyen wi. Akab gentan wè e nan jwèt miche ap pase, li di m pa di w li pa janm di anyen k serye. Li di m pa di w li pa janm di anyen k serye. Epi, pandan Akab fin di sa, Miche di, m wè tout Izrayèl dispèse nan montay yo, tankou brebi ki san bèje. Yo pa gen patiraj, yo gaye. Pandan Miche ap pale, nèg yo plap, yo tape Miche. Yo di, boure malandren an nan prizon, mwen lè m tounen, m a regle avè l. Miche di, si m retounen, alelouya, konnen m pa pwofèt Letènèl. Li di, si w gen dwa retounen sot nan batay la, konnen Letènèl pa pale nan bouch mwen. Ke Bondye beni w. Ban m di w bagay, sa Bondye di w di a, se pou w di l. Menm lè yo pa vle wè w, menm lè yo soule kont ou menm, men kanta verite a, se pou w bay li. Alelouya! E pou w bay verite a. Menm lè gen de moun pou fè bay verite a, li gade, gade fòm tèt li, gade, li gon bagay l ap di sou ou. Ou pa gen tan pou wè moun tande, paske w se reprezantan Bondye sou latè. A pou li sa konprann sa m di a la. Jezikri di nou se anbasadè l isiba. Ke Bondye beni w. Nou reprezantan Jezikri. Èske w la avè m la? Jezikri te di disip yo, mesye, si nou pa pale, wòch yo ap pale, wi. Mwen m pa wòch, m pa dakò pou wòch pale, John. E mwen pou pale. M pa wòch. M pa dakò, wòch ki pou pale nan plas mwen. M pa ka dakò sa. Nèg yo souflete misye. Misye di pa gen pwoblèm, nou mèt tape m. Men si m gen dwa retounen sot nan batay sa, si m retounen vivan, konnen m pa pwofèt. E kòm yo di, un prophète n'est méprisé que dans sa patrie. Ou gen dwa lakay yo pa konn valè w. E moun deyò konn valè w. Miche, li fin pwofetize, nèg yo souflete l, yo mete l yon kote. Men Miche pa t pè pale, paske Miche te gen la parole de Dieu sous leur vie. Ke Bondye beni w la. Gen moun se sur ki la, Bondye depoze pawòl li sou lèv ou. E malè a ou menm si w pa pale. E lè w ap pale ou pa ka pale nenpòt kòman. Ke Bondye beni w la. Fò w pale pou kè Bondye kontan. Èske w la avè m la? Gen moun lè l ap pale, l pale pou kè moun kontan, pou kè Bondye pa kontan. Depi w ap pale konsa, ou se yon tchoul predikatè. Ou pa ka sèvitè de Dye. Ou pa ka òm de Dye. Se lè kè Bondye fin kontan. Si gen moun k ap kontan, kè yo kontan. Si yo p ap kontan, kè yo fache. Men la sèl choz kè Bondye kontan. Kè Bondye kontan. Kè Bondye kontan. Kè Bondye kontan. Gon lòt pwofèt ki se Jeremi. Lè Bondye rele Jeremi, Jeremi di, Mèt, se yon timoun m ye. Li di, m pa menm ka byen pale. Letènèl di, Jeremi, pa di w se timoun. Li di, m ap met pawòl mwen nan bouch ou. M ap met pawòl mwen sou lèv ou. Jeremi te gen 12 an. Letènèl di Jeremi, tande wi mè byeneme. Letènèl rele Jeremi kòm etan le pwofèt dè nasyon. Sa vle di Jeremi pa pwofetize sou yon sèl nasyon. E di Jeremi, ban m yon bagay. Alelouya! Tande byen sa m ap di, ke Bondye louvri zye legliz la. Ke l pèmèt aske lespri w va louvri pou konprann mesaj maten an. Depi w tande w gen apèl de Dye, ou gen lagras de Dye, lonksyon de Dye sou ou, otomatikman ou gen opozan. Depi w tande Bondye rele w, se don l ba w pou se adoratè. Pandan w ap adore moun ap beni, otomatikman ou gen opozan. Ou gen anfas. E kòm Bondye pa sèvi a lach, malè a ou si w kite sa. Amen. Malè a lach k ap lage bay pou magouyè yo gagote. Malè, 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 malè. Men si te gon karas moun nan tan an, ti grenn li jwenn yo, se yo l ap mandate, se avè yo l ap pale, se yo l bezwen. Bondye pa gen moun, Bondye manke moun. Otomatikman ou gen onksyon de Dye sou ou sèvitè, ou gen opozan. E m ap di w yon bagay, gen de gwoup d'opozan ki genyen. Premye opozan an rele Satan ledyab e sè demon, dezyèm opozan an rele. swadizan pwotestan anndan legliz. Mèsi frè. Opozan vizib, opozan envizib. De gwoup d'opozan genyen. Men kòm ou se yon wè, ti anwo a pa bay, anba a pa ka pran. Yo mèt fè tout sa yo gen pou yo fè, anyen pa pati. Paske w sou, ayayay, paske gade, gade, se sou wòch solid la ke w kanpe. Frè w nan la pou di, mwen kanpe sou lyon tribi de Jida, lyon rijisan an move. Defans yo rankontre. Kiyès ki pi fò ankò? Jezi pi fò li ye. Jezi pi fò. Konbyen moun ki kwè Jezi pi fò maten an la? Konbyen moun ki kwè sa? Èske w kwè sa? Èske w kwè sa? Jezi pi fò li ye. Si Jezi pa pi fò, se yo ki mete mare w deja. O wi, kate gaspiye w deja. Se yo ki dyab papa te mare w. Dyab papa te mare w. Amèn, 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 amèn. Lame Bondye w ta gentan kokobe. Ou ta gentan pran nan kout poud. Ou ta gentan pran nan ARP. Erezman, Jezi pi fò li ye. Glwa a Jezi. Amen. Jezi pi fò. Li genyen. De fòs yo rankontre. Alò nou wè gen de fòs. Gon fòs pozitif, gon fòs negatif. Mwen nan fòs pozitif la m ye. E ladann nou ye. Èske nou avè m la? E nan fòs sa a nou konekte. Pandan Letènèl rele Jeremi, li di Jeremi, m rele w pou al pwofetize kont lè wa. Medam e mesye, e pa pou non, kont. E pa pou non, John. Kont. Sa vle di wa yo, y ap fè salte devan je Bondye. E pou al di yo se salte ke y ap fè.